edisyon Kanaval Jakmèl, ki batize sou tèm Imaj Jakmèl, se imaj pa m. Meri a deja remèsye prezans tout otorite ki la, an patikilye Premye Minis Jean Michel Lapin, an menm tan minis de la Culture et de la Communication, prezans delege depatmantal Jude Pierre Michel Lafontant, le directeur départemental de la Culture, Mesye Pascal Raymond, e nou remèsye prezans e karism tout otorite e ki la, tout aktè ki la, tout envite alawonnbadè, e nan non biwo Kanaval Jakmèl la, la mairie de Jacmel, nou swete tout moun bon sezon kanaval 2020. Nou renmen peyi nou, nou respekte peyi nou, nou respekte drapo nou, nou envite asistans la ki la pou nou mete nou debou pandan 2 rèn nou yo, 2 rèn Jakmèl 2018, 2019, yo pral pase devan la, yo pral chante im nasyonal la pou nou. Mete nou debou silvouplè. Norbert, rèn karnaval ane 2019 lan, e m akonpaye de mesye Gao ki se rèn karnaval 2018 la. Ansanm e avèk nou, n ap envite nou antone premye kouplè Desalin nan. Aprè 3, 1, 2, 3, 4. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traîtres, du sort soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Nan moman sa, nou di byenveni o Premye Minis Michel Lapin ki avèk nou maten an. Nou di tou byenveni o delege depatmantal Pierre Michel, direktè de la kilti o nivo depatmantal Mesye Pascal, mèrès Loudy ki ansanm avèk nou, Roseline, ki ankò rèn de lane 2019. E maten an tou, nou salye tout lòt moun ki fè deplasman endistenkteman, Caressem. Nou salye bann a pye yo tou ki la, nou salye bann sonò yo, gwoup de dans, e reprezantan Teyat Nasyonal ki avèk nou maten an, e ot jounalis, pale televize an liy. Se yon plezi pou nou ansanm, pou ke nou kapab lanse 28èm edisyon Kanaval Jakmèl. Imaj Jakmèl se imaj pa m. Paske si Jakmèl bèl, si Jakmèl reflete dè choz ekstraòdinè, si Jakmèl li reflete ankò lè valè, tout kote w ap pase, y ap di, a, li sot Jakmèl. E se sa k fè nou di ke nou genyen enterè pou nou met tèt nou ansanm, nou gen enterè pou nou kontinye travay ansanm, nou gen enterè pou nou mete men dan la men o pwofi de Jakmèl, o pwofi de la komin, pou ke Jakmèl toujou rete kòm etan une ville de référence. Nou panse kanaval sa a, ki se imaj pa nou tou, pral pèmèt ke chak aktè kanaval yo pran an men sa yo genyen kòm responsabilite. E chak Jakmelyen, Jakmelyèn pral bay osi tan yo, pral mete men ansanm pou ke se pa kanaval yon gwoup, men se kanaval nou tout. E ladan l nou panse ke si nou travay konsa, kanaval la ap reyisi, p ap gen vyolans, l ap reyisi, p ap gen tèt kase, pandan nou tout n ap jwenn yon bon anbyans pou ke nou kapab kontinye e tou elanse pou kanaval ke yo pral genyen pou 2021. Nou remèsye tou PM Lapin ki toujou fè tout sa k depan de li menm e menm arive dè sakrifis pou l ansanm avèk nou nan chak lanse yo. Se kèlke choz ke nou menm nou dwe apresye. On premye minis ki gen tout peyi a sou kont li, pou ke li vin la nan chak lansman kanaval yo, se volonte. Sou sa, m mande nou aplodi l pou nou, prezans li maten an, ki ansanm avèk nou. Non sèlman sa, men li toujou akonpanye kanaval la nan fason pa l. E ane sa a, nou panse ke se pou la premyè fwa ke kanaval Jakmèl la, nou gentan genyen, sa vle di ke yon pati de sibvansyon ki kapab pèmèt ke nou kapab lanse kanaval la e pati pou lòt jou ke nou genyen kòm pre-kanaval. Nou konn vrèman mande oubyen ekri, men nou panse ke ane sa a, se te non sèlman volonte PM nan, men l te fè tout sa k depan de li, ke m pa menm bezwen site la a, pou ke sa kapab fèt. PM, nan non komin Jakmèl la, nan non kanaval Jakmèl la, ki se kanaval pa w, nou remèsye w anpil. Nou vle tou pote atansyon nou sou delege a ki pa janm lage nou, se vrèman nou travay ansanm, e m ka rele la nenpòt kèl è dan la nwi, e o kou de la jounen, li toujou prezan pou ke li kapab mache ansanm avèk nou e gade sa nou kapab fè ansanm. DG Pascarin ki la, vrèman ke sousi pa l nou konnen, se aske kanaval Jakmèl la reyisi. Li pa gen pi gwo lòt sousi ankò, se wè ke rèv ke nou genyen pou ane a, li reyalize. De konsè avèk mèrès la, nou ap kontinye travay. Majistra Benissoit ki pa prezan maten an, men nou pase dè tan ap travay. Nou gen plizyè ekip ki la ki ap travay. On sèl bi, aske kanaval la, li se yon reyisit total. Mwen vle tou ke remèsye biwo kanaval la, pafwa ki minwi, 1 è di maten ki ap travay, jis pou ke nou ka rive kote n ap rive jodi a. Mwen mete gwo chapo ba devan yo, an patikilye Jim ki responsab, sa vle di kilti nan mèri Jakmèl la. Nou mesye, mwen vrèman mete chapo ba devan nou pou tout gwo travay nou kòmanse, an depi de tout difikilte ki genyen, ke m wè nou kontinye ap avanse. E maten an, m si e sèten ke nou pral soti la pou nou mache, pou nou ale sou Barranquilla nan Shell la. M ta swete lè n ap prale a, tout moun ki la yo, yo pa gaye. Gon fason y ap aranje nou pou nou ale, ki kapab fè yon lòt koulè ki anonse kòman kanaval la, li menm li pral ye. Nou, premyèman, nou di 1, nou vle ke chak moun pot patisipasyon yo. Nou pa ta renmen gen tèt kase, nou pa ta renmen gen moun ki blese, alewè pou nou ta renmen gen moun ki mouri. Pou sa pa fèt, fò chak moun lè yo vin nan kanaval la, yo di yo se yon aktè, chak moun ki vin nan kanaval la, yo di yo menm, yo ap kontribye pou kanaval la pase byen. Lane dènyè kanaval la te fini, lè m al lopital la, pa t menm gen yon moun ki te rete paske pa t gen yon moun ki te genyen yon blesi ki te menm grav. Sa a se te vrèman felisite. Ebyen, si sa te fèt lane dènyè, pou sèt ane, m panse n ap fè l plis toujou. Se lane 2020, ebyen n ap bat pou nou bay yon kanaval 20-20, 20 sur 20, epi 20 sur 20 nan reyisit, 20 sur 20 nan tout sa ke nou menm nou pral bat pou nou reyalize. Mèsi anpil, se pou Bondye beni Jakmèl, beni kanaval la, beni tout moun ki ap patisipe ladan l e beni le gouvernement en entier de prezidan an, pase nan premye minis lan, e tout moun an antye ki nan gouvèneman an, rive jis nan delege de vil yo ki genyen yon okipasyon yo menm yo ap antreprann pou Ayiti rete yon Ayiti ini, yon Ayiti ki pa divize, e rezilta a pou le pèp ayisyen. Mèsi anpil. Mèsi tou a tout moun ki la a. E nou vle salye de manyè espesyal Onorab Son Ekselans Minis Lapin ki toujou fè nou onè avèk nou, e a delege depatmantal nou ki rete trè trè pwòch nou e ki toujou sipòte nou, e o CADEV reprezante pa mè makeke sa ki montre li se yon kòlèg de travay ase enteresan ke moun dwe swiv, mèrès Lourdy César e kòlèg rèn 2019 e direktè depatmantal nou, mesye Pascal Raymond, e tout zanmi ki fè nou onè, dayè ki pa fè nou onè, ki fè le devwa deplase pou yo reyose kanaval Jakmèl. M pa p di twòp pawòl, paske pawòl la pa pawòl pa m sèlman, se pawòl nou tout. Sèlman, mwen vle remèsye ankò yon fwa le gouvèneman ayisyen ki poze dè zak enteresan e ki manifeste an la pèsòn de minis nou, ki se moun Jakmèl, mesye Lapin, ki li menm fè prèv de moun ki konprann sa yo rele gouvènans kiltirèl, ki li menm konprann ke antanke premye minis pou l dote peyi a de yon anbyans ekonomik ki chita sou sa nou menm nou genyen nan lokalite yo ann Ayiti, patikilyèman nan Jakmèl, pou l dote l de yon sètèn kapasite pou l eksprime, pou l mete an valè sa nou genyen nan potansyèl nou. Se le kanaval, kote ke diferan sit natirèl nou yo pral valorize, kote ke talan nou yo ap valorize, kote ke li konprann ke se kreye plizyè evenman kiltirèl, se kreye de mouvman nan sektè touris lan ki ap deklenche yon sa nou rele devlopman ekonomik nan kesyon an. Donk nou di, lè nou jwenn de sitwayen konsa e ki konnen nan de difikilte ke nou tout konnen anndan sitiyasyon peyi a, nan kontèks ke n ap viv la, se yon bagay ke nou dwe bay anpil merit. Nou ka pa konprann goumen an, men goumen an gwo nèg nan sitiyasyon ekonomik difisil la. Donk, pou nou menm, se yon opòtinite ke moun Jakmèl vle sezi, diferan talan ki la yo, ke se nan kesyon dans, ke se nan kesyon bann a pye, ke se nan kesyon maskarad, gwoup mizikal, eksetera, ke nan kesyon kilinè, elatriye. Donk, nou genyen omwen de moun k ap panse a sa e ki vle reprezante rejyon an valableman e ki pral pèmèt ke nou genyen plis evenman ki fèt anndan Jakmèl e ki pral gen ensidans dirèk sou sektè touris nan kesyon ekonomi. Donk, Jakmèl deja pare pou l fè prèv sa a. Dabò, l ap kontinye kenbe menm kadans lan nan 28èm edisyon kanaval sa a, kote ke nou di imaj pa nou, imaj Jakmèl se imaj pa m. Donk sa vle di kisa? Nou pral pwouve sa nou ye vrèman kòm vil, dezyèm vil nan Karayib la ki elektrifye. Donk nou pral montre ke nou se moun ki eklere e sou kesyon ekonomi kote ke peyi a ap pase mizèrere, Jakmèl vle bay le ton. Nou pa ka fè l pou kont nou, erezman nou gen de moun ki la ki konprann sa. Donk nou gen yon kokennchenn potansyèl kiltirèl anndan Jakmèl, ke w pase pa sit yo, ke w pase pa jèn yo, pa talan yo, pa sa nou gen nan istwa nou, nou pare pou sa. Donk se nan okazyon sa a nou vle w kenbe espwa sa nan tèt ou, nan lespri ou, e ke n ap transfòme l nan jounen an la. Kote ke se konfreri sèlman ki pral fèt nan mitan nou, se konvivyalite. Nou pral montre moun k ap toujou vini nan avèk timoun nan kanaval nan Jakmèl. Donk ou menm k ap gade nou la, kèlkeswa kote w ye, ke w Kanada, ke w Etazini, ke w Okap, kèlkeswa kote w twouve w, si w pa ka rantre wikenn sa a, degaje w, fè rezèvasyon pou w vini, pou w vin enjoy w nan Jakmèl. Paske non sèlman nou gen yon pil bèl bagay ki pral pase nan kanaval sa a, men nou gen yon wikenn kiltirèl kote ke youn nan pi bèl plaj ki genyen nan Karayib la ki se Lasalin, ebyen nou gen yon Lasalin naval sou li. Epi ou pral gen chans admire bote Jakmèl yo paske tout lekòl yo pral prezante rèn pou fè cho sa ki se kanaval etidyan k ap fèt sou Lasalin. Epi pral gen bèl bagay, ap gen bal, ap gen yon pakèt lòt sipriz ankò. Vini, vin enjoy ou nan Jakmèl. Vini, vin retounen yon ti kote nan peyi a. Menm si w tande bagay yo tèt anba, men nan Jakmèl, nou menm nou fè. Donk, se yon. pou nou di ke avèk nou tout ki la, avèk tout Jakmelyen ki deyò e ki anndan, nou vle voye imaj Jakmèl chak wikenn, chak 15 jou, chak mwa, deyò peyi a, pou yo wè ke Ayiti gen yon kote ki vrèman ekstraòdinè e k ap vann yon lòt bagay. Mèsi. Mèsi. Mèsi majistra. M salye delege a ki se reprezantan prezidan repiblik la nan depatman an, direktè depatmantal ministè kilti, e Guerline Lambert ki se fyète tout jèn fi nan Jakmèl e ki reprezante valableman lane dènyè nan zafè rèn. N ap salye majistra adjwent la ki avèk nou e tout moun nou wè la, laprès, gwoup kiltirèl e tout moun ki la ki renmen dabò lakilti e answit kanaval. N ap di majistra mèsi ankò yon fwa, li rekonèt piblikman angajman nou e efò nou toujou fè pou nou pote kole nan zafè kanaval Jakmèl. 28 edisyon. Nou te ka di ke kanaval nasyonal Jakmèl la jèn anpil. Poutan, si nou ap rantre anndan tout edisyon yo, de premye edisyon a jodi a, n ap di gon pakèt bagay. Jodi a, li se yon patrimwàn. Paske pandan 28 an, gen anpil kreyasyon, gen anpil imajinasyon. E sa k atire atansyon m patikilyèman jodi a, sè ke m wè relèv la nan zafè dans lan asire. Pascale, konpliman. Konpliman paske w deside plante espwa atravè lajenès, atravè timoun, pou nan 10, 15 an, 20 an e menm plis, lè lesplozyon, lè n pa la, rete vivan nan zafè kilti nan Jakmèl. N ap envite mesye gwoup maske yo, mesye Karese yo, pou lane pwochèn, pou nou wè ke dirijan nan asosyasyon sa yo kòmanse entegre jèn. Paske jodi a se pou nou, demen pa pou pèsonn. N ap di mèsi tou a direktè kanaval la, ke m wè ki pran angajman. Angajman pou Jakmèl. Dayè, tèm nan, sou-tèm nan trè enpòtan. Imaj Jakmèl se imaj pa m. Tèm nasyonal la se Ann pote kole pou Ayiti ka dekole. Ka dekole. Ka dekole. Donk, imaj Jakmèl se imaj pa m. Sa mande pou tout Jakmelyen pote kole. Pote kole pou nou vann Jakmèl nan tout domèn. Pa nan zafè kilti sèlman. Ann pote kole pou nou vann imaj Jakmèl nan zafè politik tou. Ann pote kole pou nou vann imaj Jakmèl nan zafè sante. Lopital Sen Michèl la, se pou nou l ye. An nou fè diferans ladan l. Sa mande pou nou tout pote kole. Nou gen imaj pou n vann. Wi, Jakmèl gen imaj pou l vann. Sa mande tèt ansanm. Sa mande depasman de swa. Jodi a, Jakmèl, jewografikman jan l plase a, te dwe yon gwo richès pou tout peyi a. Li pa nòmal pou jodi a, Jakmèl, pou majistra pa ka peye anplwaye l. Se paske moun Jakmèl pa pote kole pou yo vin peye enpo lokatif yo. Piti kou li ye. Majistra, fòk nou aktive direksyon domèn nan pou n fè yo pran lari a, pou y al chache kòb enpo lokatif la pou yo pote nan meri a. Mwen menm, antanke sitwayen moun Jakmèl, m deja fè premye pa a. M te voye yon moun nan meri a ki pran dosye li dwe pran avèk estimasyon meri a, demen pou y al nan DGI pou m peye enpo lokatif la. Se sa k ap pèmèt tout anplwaye ki nan meri a kòmanse touche. E se responsabilite Leta santral la pou li pote kole avèk meri Jakmèl pou bagay sa a rezoud. Li p ap ka rezoud nan zafè politik, l ap rezoud nan teknik, nan entelijans, nan angajman, nan lidèchip. Majistra, ann lage brigad yo nan lari a pou al chache kòb yo pote vini. Pouvwa santral, li menm, sa k manke a, l ap pote l pou nou kapab fèmen dosye sa a. An nou pote kole pou Ayiti debloke, imaj Jakmèl se imaj pa m. Sa mande angajman tout sitwayen, paske Jakmèl li anndan repiblik la, nou gen imaj pou n vann, sa mande tèt ansanm, jan m sot di l la. Mèsi majistra, ankò yon fwa, ane sa a, mwen gen privilèj pou m prezan ankò nan Jakmèl, antanke minis kilti dabò, e dezyèm chapo a ki bokou pi wo, se chèf gouvènman peyi a, pou mwen lanse avèk ou kanaval sa a ki se yon randevou enkontounab. Yon gran randevou, jan w sot di l la, nan tèt ansanm, nan viv ansanm, nan respè youn pou lòt, san vyolans. Nou swete ke kanaval sa a li se yon reyisit ankò ane sa a. Nan viv ansanm, nan dyalòg, dyalòg avèk gwoup miziko yo, dyalòg avèk gwoup maskarad yo, gwoup de dans yo, ajan lojistik yo, tout moun ki konstitiye ansanm sa a ki pral fè kanaval Jakmèl la ankò yon fwa pou 28èm fwa, se yon reyisit. Yon reyisit pou moun Jakmèl e yon eleman kiltirèl ke nou kapab pote lwen, byen lwen, pou l travèse fwontyè. Se lè sa a n ap gen imaj pou nou vann. Imaj Jakmèl se imaj pa nou. Ann pote kole pou asenisman fèt nan vil la. Ann pote kole majistra pou aktyalite k ap fèt nan zafè dyalòg nasyonal nou kapab fè l Jakmèl. E n ap mete l dèyè imaj pa nou pou nou pote l byen lwen nan rès peyi a. Mèsi tout moun. Bon kanaval. E m ap mande tout aktè m sot site sa yo note yon grenn bagay. Ane sa a, kanaval la ap fèt nan yon kontèks ekonomik ki trè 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 difisil. Apre 4 mwa lòk, 4 mwa lòk, kote ke meri a li menm pa ta rive òganize l pou l fè tout moun peye taks, e jodi a nou nan yon sitiyasyon difisil, nou pral gade nan dyalòg, nan tèt ansanm, tout sa k posib pou nou pèmèt tout moun pote sèvis yo nan kad kanaval sa a. M ap fini pou m di, menm jan avè m, gou save ki nan sal la la, la culture n'a pas de prix. Mèsi. Mèsi, mèsi. Donk, nou sot koute pwopo Premye Minis Jean Michel Lapin. Yon lòt fwa ankò nan nivo kanaval la, nou remèsye prezans. Mesye Plasma Raymond. Ok. Imaj Jakmèl se imaj pa m. Donk kanaval la lanse ofisyèlman. Bat bravo souple! 28èm edisyon carnaval de Jacmel. Donk sé sa ki Jakmèl la. Donk sé vil kanaval. Pandan ke nou ap rété ti gouté nou préparé pou nou la, nou gen dé fanfa. Délégasyon ap soti egzakteman nan meri a. Nou prale sou pakou. Mòn Adèl, Mòn Adèl, m te asiste kanaval la. Mesye, ke nou antann nou, nou bay yon sèl moun dirije, pwen. Antann nou, bay yon sèl moun dirije. Donk, kanaval 2020. Ok, sa sé délégasyon. Épi ansyèn minis kilti la, Johanne Raton, épi akonpanyé de tout lòt manm délégasyon an ki la. Nan katyé sa, é nou ap salyé tout sa n wè yo, tout sa n pa wè yo. É ané a, nou ap refè l ankò nan non meri Jakmèl, otorité Jakmèl, tout aktè yo, yon lòt fwa ankò, ap met tèt yo ansanm pou nou reyalize yon bèl kanaval. É Jakmèl, sé sa k fè l diféran de lòt koté yo. Odela de tout diféran, drapo nou, é nou mandé pou Didier Zombi, nou tout ap rété nan kondisyon nésésè, nou pral salyé drapo péyi nou. Didier Zombi. Mèsi, mèsi, mèsi. Donk, tradisyon egzije, nou gen anpil otorite ki la. Lansman ofisyèl kanaval 2020. Donk, menm ke nou wè nou sou stann nan la, e pa sa k stann nasyonal la. Donk, ane a, stann nasyonal la ap gentan fini depi dezyèm dimanch pre-kanaval la. Se stann nan k kòmanse a, p ap gen plenyen ane a pou stann ofisyèl. E sijè stann nan, l ap reprezante lameri, paske se Jakmèl ke nou ap vann. Pou n kòmanse rapidman, se majistra Maki sa ki pral. Nan moman espesyal sa, nou salye prezans Premye Minis la, ki ansanm avèk nou, ki toujou la. Nou salye tou prezans delege depatmantal la, ki avèk nou, direktè kilti la, mèrès Loudy, lè delege de vil ki la, tout aktè yo, Karesem, gwoup de dans yo, bann sonò, nou si e sèten ke bann ap ye. Jodi a se lansman ofisyèl kanaval Jakmèl avèk tèm Imaj Jakmèl se imaj pa m. E nou di ke si nou met tèt nou ansanm, nou fè sa ki bèl, non sèlman peyi a li ap dekole, men imaj nou ap chanje. L ap chanje nasyonalman, l ap chanje entènasyonalman. Paske sa w reprezante lakay ou, se konsa lòt peyi yo pran w tou. Jodi a nou panse ke kanaval sa a, se yon kou danvwa tou ki di ke peyi a gen posiblite pou nou travay toujou, gen posiblite pou pati kiltirèl anndan Jakmèl montre avèk lemond antye ke Ayiti li sou wout vrèman pou l dekole. Ayiti gen potansyalite, Ayiti gen resous ase nou bezwen pou nou kapab tradui, konstwi ansanm cette nouvelle Haïti. E jodi a, m vle ankò devan nou tout remèsye le président de la République, Mesye Jovenel Moïse, men pou pandan ke nou gen avèk nou le Premier ministre, chèf gouvènman an ki avèk nou, li menm tou ki se minis de la culture ki la avèk nou, e nou si e sèten ke se yon gwo gwo efò l fè pou sa, ou menm ki la ki vin asiste, an nou aplodi prezans Premye minis lan ki avèk nou nan moman sa. E pou m di w byen ke nou vle atire atansyon nou pou nou remèsye biwo kanaval la, e nou p ap kapab fè travay sa tou san ke nou pa genyen asistans lapolis ansanm avèk nou pou ede nou fè travay difisil sa. Nou pral genyen pwoteksyon sivil, n ap genyen lopital Sen Michèl ki la ansanm avèk nou, nou genyen travo piblik ki deja rankontre avèk nou pou nou gade tout sa nou ka fè ansanm. E jodi a nou retounen a ou menm pou n di w kanaval la p ap ka reyisi san ou menm, san patisipasyon w, san èd ou. Se nou tout ansanm ki pou met men ansanm pou n di kanaval sa ap reyisi, n ap voye yon lòt imaj, paske nou pral di imaj Jakmèl se imaj pa m, e yon jou n ap kapab di imaj Ayiti se imaj pa nou. Ebyen, konsa nou di ke atravè kanaval sa tou, nou mande tout moun asime responsablite yo, aktè yo, silvouplè, sa nou pral prezante yo, nou p ap gen sèlman yon kanaval ki repoze sèlman pandan yon jou, men ane sa ye sou 3 jou. Nou genyen kanaval k ap fèt sou Lasalin, se Lasalin Naval, e nou dekrete l tou kòm etan kanaval dè etidyan. E nou pral genyen tou nan samdi anpil defile e tout ti bann, m etire mo ti bann nan, tout bann ki poko trè trè avanse oubyen ki mwens avanse yo, n ap kite yo jwe an piblik kote pou moun vin tande yo la, fason pou n kapab diminye sa k rele fristrasyon, paske anndan kanaval sa nou vle tout moun ki genyen pou patisipe, yo patisipe de fason nou menm nou pwograme. Nou remèsye Baya tou ki ap ban nou son, e nan BLS Sound, e ki ap ban nou son, e tout moun nèt alasavwa. M tande vwa DJ Zombie anba a la k ap di m DJ Zombie. Ebyen tout lòt DJ k ap gen pou patisipe ansanm avèk nou. Mezanmi, se kanaval nou. San karese m, gade mesye anba a trè fre. Se nou tout ansanm ki pral fè l. M ta mande nou aplodi tèt nou difèt ke nou pral ofri Jakmèl yon kanaval eksepsyonèl. E pa kont, nou si e sèten premye minis lan gen pou l pati trè rapid. M ap retounen ankò mikwo avèk Sanon. Men sou pawòl sa yo m di a, nou di ke seyans kana, a vle di ke sezon kanaval nou an, à partir de cette minute, li ofisyèlman ouvè a Jakmèl. Mèsi. Mèsi, Majistra. Imaj Jakmèl se imaj pa m. Sa a se yon gwo pawòl e se yon gwo responsabilite. Pou imaj Jakmèl se imaj chak moun Jakmèl. Sa mande sakrifis. Sakrifis nan zafè viv ansanm. Sakrifis nan zafè dyalòg. Paske nou gen responsabilite pou nou fè Jakmèl travèse fwontyè. Sakrifis tou nan zafè tolerans. Tolerans pou chak moun Jakmèl. Asepte chak Jakmelyen jan li ye a. Pou nou fè sakrifis nan tolerans, pou nou kapab dakò nan zafè politik, fò n chita pale. Fòk nou dakò nan zafè politik. Pyè kapab adwat, Andre kapab agoch, Jak kapab nan mitan. Sakrifis pou nou respekte konviksyon tout moun, tout Jakmelyen, san distenksyon. Imaj Jakmèl se imaj pa m. Nou gen anpil pou nou pote lòt kote nan zafè kilti, nan zafè kanaval. Men fò n travay ansanm, nan tolerans, pou nou kapab pran lòt imaj ke Jakmèl genyen, ki fò souvan pa fè plezi nan okenn peyi sou latè, sitou kote ki gen anpil Jakmelyen k ap viv. Fòk nou pote kole, pote kole pou Ayiti, pou Jakmèl dekole, pou nou kapab jwenn imaj pou n al vann bay tout lòt moun, ke l sur le plan national, ke sur le plan international. Fòk nou pote kole pou nou kapab netwaye Jakmèl. Fòk nou pote kole pou nou kapab ede lopital Sen Michèl vin tounen sa l te ye lontan pou kapab bay popilasyon an sèvis. Fò n pote kole pou nou peye tout redevans fiskal ke n genyen, ke nan zafè konstwi kay, sa yo rele enpo lokatif la, ke nan zafè peye dlo, pou nou kapab pèmèt ke tout moun gen dlo lakay yo. Fòk nou respekte redevans ke nou genyen anvè EDH, ke nou wè k te fè anpil, anpil efò depi nan mwad novanm jiska jounen jodi a pou pote enèji bay popilasyon an. An atandan kokennchenn pwojè prezidan repiblik la genyen pou l itilize resous natirèl yo k ap kapab bay kouran nan tout peyi a 24 sou 24. Imaj Jakmèl se imaj chak Jakmelyen ki gen responsabilite pou li defann Jakmèl diyman san pèsonn moun pa eseye atake enterè pèsonn lòt. Jesyon Leta, jan responsab kominikasyon an te di l maten an nan meri a, se yon men sòl li ye. Jodi a, se mwen menm, demen, se ak yon lòt, avan m, te gon lòt gwoup, aprè m, ap gon lòt gwoup. Konstitisyon an klè sou sa. Li trase vwa ki pèmèt chak Ayisyen, chak Jakmelyen, chak moun Gonayiv ki enterese nan zafè politik pou vin jere Leta, ki jan pou sa fèt. Leta santral, ankò yon fwa, atravè ministè lakilti dabò e atravè laprimati, jan lalwa trase l nan kad kolaborasyon Leta santral avèk Leta nan kolektivite teritoryal, nou prezan jodi a pou n akonpaye Meri Jakmèl nan epòk sa a, ki se yon epòk ki trè chè pou tout moun Jakmèl. Jan majistra sot di l la, m ap pote vwa m a vwa majistra a pou nou di peryòd kanaval nasyonal Jakmèl kòmanse. Mèsi, viv Jakmèl, Jakmèl sou soum kòdon. Mezanmi mèsi, mèsi premye minis Jean Michel Lamain ki fè efò, ki la ansanm avè nou. Mentnan nou mande pou ofisyèl yo fè yon ti kanpe. Bat men nou! Pla! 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 Sa se te prestasyon Gran Solèy, ex Eklozyon. Donk, kanaval 2020 an li ouvè ofisyèlman nan Jakmèl. Epi n ap di tout moun ke festivite kanaval sa ap kòmanse pou di mwen prezans yo a 10 è. Epi 10 è diswa, fòk timoun yo al lekòl. 10 è diswa, tout plezi kanpe. E se desizyon sa a lameri Jakmèl pran.